M ap voye yon gwo bout big up pou limena sa k ap pote drapo Ayiti a nan fason l pote l la. M espere ke nou pataje videyo a pou nou ta fè l rive jwenn moun Jakmèl. Bay limena sa k ap pote drapo Ayiti a. Paske ou pa ka pran yon drapo pou w ap pote yon drapo. W ap fè yon defile avèk yon drapo, ou tèlman sou moun nan tèlman rèd pou ou, limena a tèlman rèd pou ou, ou pa ka pran tan w pou w fè sa w ap fè a, pou w pote yon drapo peyi tèt anba. Tèt anba l kenbe drapo peyi a. Epi l ap trase konpa. L ap rale konpa. E ni l pa gon moun ki di l non drapo a tèt anba nan men l. Ni l pa gon, ni, se yon nèg k makonnen adrè drapo epi li kòmanse simen payèt. Hum? Sa k nan tèt ou? E konsa w te di w pou te pot drapo a lekòl la konsa tèt anba? Kounye a w tou demoutre lemond Ayiti se yon peyi tèt anba. Ou wè nou menm Ayisyen. Ou tou demoutre lemond ke se yon peyi alanvè, se yon peyi tèt anba. Ou pa wè nou fè yon gagè Pòtoprens chak jou k ap goumen kòk. A Pòtoprens gon yon gagè sa. Mwen gagè m rele l. Wi yon gagè. De kòk k ap goumen Pòtoprens. Gouvènman avèk oligachi yo. Epi bandi, bandi yo se menm bagay. Ak gagè Pòtoprens m rele sa. Pase Pòtoprens se yon kote fò n chanje non l pou nou rele l gagè. Gagè Pòtoprens. Wi. Moun Jakmèl nou fè m wont. Pase nou, e pa, m p ap di moun, e pa tout moun Jakmèl. Men nou ta di l drapo a tèt anba nan men l monchè. Limena ou mechan monchè. Oh. Ou mechan, ou cho devan bann nan epi se konsa ou vin pot drapo a, ou vin moutre. Mezanmi, tèt anba wi. M pa gen pwoblèm ou kenbe drapo a tèt anba epi lè w men men lapoula fò w ta santi drapo a tèt anba non pase ou gentan wè drapo a tèt anba. Non se pa sa k nan tèt li, se payèt l ap lage. E payèt l ap lage. M espere ke n pataje videyo a pou l rive jwenn demwazèl la, moun Jakmèl. Ah nou fè m wont. Nou fè m wont wi. Nou fè m wont. Pase m pa panse konsa nou t ap pran drapo a pou n ap mache avè l tèt anba. Yon drapo yon peyi tèt anba nan men nou. Ah monchè. Nou fini avèk peyi a. E timoun men link YouTube la la e m ap tann nou la. E zen yo poko fini m ap tann nou la. Link YouTube la la men ni. W ap jwenn nimewo telefòn mwen la. Epi zen ou bezwen yo m ap ba ou yo. Nouvo zen yo. Pa mande m ansyen zen. M pa gen ansyen zen mwen menm. Dayè m pa nan gwoup WhatsApp mwen menm. Moun k ap di m pou m mete yo nan gwoup la, m pa nan gwoup WhatsApp. Epi depi w fin mande m yon videyo m voye l ba w pa kontinye ap ekri m ankò, m pa gen anpil bagay m ap di. Pase e pa yon sèl moun k ap ekri m, m pa ka kenbe m ap pale avèk yon sèl moun pandansetan anpil moun gen bezwen videyo a. Omwen yon sèl ou menm ou fin jwenn videyo a epi w kenbe m nan pale. Ou voye l ba ou, li di w li pa ka download. Bon sa w vle m fè patizan? Sa w vle m fè lè l pa ka download la? E mwen ki fè l pa ka download la? E pa mwen menm non. Telefòn mwen. Li mande w videyo a Daïsha ou ba li, li dwe pa Daïsha. Enben mwen ki lòt Daïsha ou bezwen m jwenn ba w? Kot m ap jwenn lòt Daïsha ba w? Yon lòt te ka di l tonbe w nan zen Ana, li tonbe w nan zen sesi, nan zen sesa. E m pa t ba w nimewo.